Bon, m pa tou gen dat la. E l pa t ap fè sans tou pou m ta tou di w men ki jou ke m pral Brezil. Men se lakay mwen. M ale lè m vle, jan m vle, valè fwa m vle. M se yon moun ki renmen challenge. M renmen fè de nouvèl eksperyans. Menm jan an 2013, m te kite Ayiti pou m al fè yon eksperyans nan peyi Brezil. Alò m panse itilize tèm kite Brezil la pou mwen yon ti jan manke adapte paske an oken ka m p ap janm ka abandone Brezil. Se dezyèm peyi m. Se la m gen dezyèm nasyonalite m. E se la m gen pi fò nan sa m posede. Fanmi m la, biznis mwen e erezman tout bagay ap fonksyone. Biznis mwen ap mache. Tout bagay sou kontwòl. M se yon moun ki renmen challenge. M renmen fè de nouvèl eksperyans. Menm jan an 2013, m te kite Ayiti pou m al fè yon eksperyans nan peyi Brezil. Dayè, se youn nan pi gwo eksperyans m fè nan lavi m. Bon, an 2024, m deside fè yon ti eksperyans tou Ozetazini pou yon ti tan. Se youn nan bagay ki fè m plis ri lè m tande moun di l. Men tou, sa fè m panse kòman yon seri de moun jwe sou emosyon fanatik mwen yo. Paske fanatik mwen yo renmen m anpil. Lè yo tande yon moun ap pale de Kesnel Dorlean, yo anvi tande. Yo anvi konprann sa k ap pase. Donk, dikou, gon seri de moun ki pafwa pwofite de okazyon sa pou yo di de bagay ki pa fè sans. E sa w tande a la, lòt moun ap pataje, paske lè moun yo pataje l, yo vle fè bagay la rive jwenn mwen pou yo di, Kesnel, men tèl moun fè yon videyo sou ou, li di tèl bagay, èske se vre, kisa k pase? Donk, emosyon sa a ke moun yo, yo genyen an, gen lòt moun ki jwe sou sa, ki fè de videyo k ap di de bagay ki totalman ensanse. Men tou ki yon ti jan manke pridan. Paske lè w fè yon deklarasyon sou yon moun ou di yon bagay, tout kontni yo, yo sovgade. E tout swivi yo, y ap fèt. Donk nan sans sa, tout moun ki te fè yon deklarasyon, yon jou, y ap gen pou yo reponn devan otorite ki la pou sa, paske avoka yo ap travay seryezman. Bon, m pa tou gen dat la. E l pa t ap fè sans tou pou m ta tou di w men ki jou ke m pral Brezil. Men se lakay mwen. M ale lè m vle, jan m vle, valè fwa m vle. E m panse se inik kote m ka fè sa m vle tankou m te ann Ayiti. Se kote m pa gen pwoblèm rezidans, m pa gen pwoblèm paspò, paske la, m lakay mwen. Donk, lè m prale, m ap avèti tout moun paske m ap live tou. Dènye mesaj mwen, bon, youn nan remak ke m fè, majorite moun k ap pale de mwen negatif yo se moun ki renmen m. Ayisyen pafwa pa konn kòman pou yo eksprime lanmou yo. Ou konn wè, yon fi renmen yon nèg epi l di m pa vle wè ti gason gwo tèt sa. Gad gwosè nen l, gad kòman l mache. Poutan ofon, se renmen l renmen l men li santi si l deklare l sa, se tankou li se yon lachte. Ofèt, pou mwen m panse moun k ap di de bagay negatif yo se moun ki petèt dèfwa pa gen kontwòl mwen. Yo anvi tande m k ap eksplike, men olye pou yo poze m kesyon an dirèk, yo menm yo envante yon bagay ki pa fè sans, epi petèt mwen menm pou m vin eksplike. E malerezman dèfwa gen moun ki repran l pa rapò avèk vizibilite ke sa bay pafwa, e san panse ak ki konsekans sa ka genyen sou yo, paske dèfwa konsekans yo. Yo konn grav lè wap di bagay sou entènèt sou lòt moun paske pa gen anyen ki efase sou entènèt la tout bagay sovgade. Men m renmen tout fanatik mwen yo nan menm nivo. Tout moun sou kè m paske an gwo moun sa yo se yo ki fè m ki fè jodi a lè yon moun parèt yon kote ou di Kesnel Dorlean moun nan di m konn moun sa m konn sa l konn fè. M renmen nou anpil e nou sou kè m. Sitou moun kap viv Etazini aktyèlman m konnen strès lan li wo pa rapò ak kesyon politik migratwa yo ki ap chanje bagay yo yap fèt rapid m konnen anpil moun sou strès m renmen nou kenbe fèm m panse on jou lap jou.